Anbasadè, ki se yon òganizasyon. Alò, w ap pral prezante nou pou nou antanke reprezantan òganizasyon an, epi di nou kòman ou konprann premye me a jounen jodi a. Ok, vwala. N ap di bonjou avèk tout moun, ensi ke nou kapab di bòn fèt tou avèk tout Jakmelyen, Jakmelyèn ki ap fete ansanm avèk nou Sen Jak e Sen Filip. Alò, donk, se yon sen ke, donk, nou toujou fete li, se epòk li, se fèt li. Alò, se pou sèt rezon, donk, nou souvan di bòn fèt Jakmèl. E ankò, fas avèk premye me a, nou menm nou kapab, nou pral plis opine de li menm, paske nou pral pale konsènan de li menm pa rapò avèk premye me ki konn pase yo. Dorenavan, non pa mwen, se Mèt César Jean Charles, ebyen, m se kowòdonatè òganizasyon OJCADEL, Organisation des Jeunes Citoyens en Action pour le Développement de Lavano. Alò, donk, se tout ekip la k la, sètadi ke, donk, se yon pati anndan manm lan yo ki la, men nou menm nou vle fè fas jis pou ke nou te kapab prezante nou anndan premye me a, nan fèt Jakmèl, pou ke òganizasyon an kapab plis elaji nan Lavano. Se pou sa. Ki misyon OJCADEL? Bon, misyon OJCADEL, donk, nou travay, se dans le développement. Alò, nou la pou nou fè devlopman, donk, sosyal tou, paske gen anpil bagay ke nou gentan fè nan Lavano. Alò, nou pran nesans depi an 2019, nou pran nesans. Donk, nou ap travay. Nou ap travay nan domèn edikasyon. Nou, kote ke nou ap ede anpil timoun pou ke yo kapab ale lekòl. Lè vakans tou, kote ke nou kapab, nou ba yo jwèt, nou fè anpil bagay nan Lavano. Epi ankò, nou travay dan sa, ce qu'on appelle la santé, klinik mobil. Nou fè plizyè klinik mobil nan Lavano, pran swen moun yo, ba yo tout sa ke yo gen bezwen, paske gen anpil bagay, si toutfwa ke responsab yo pa fè l, nou menm, nou pran responsablite nou an men, paske zòn ke nou genyen an, ki se Lavano, nou vle ke pou Lavano vini pote yon chanjman. Ebyen, chanjman sa a, zye pral brake sou li pou ke li kapab fè privatize Lecoute atravè depatman Sidès. Ok, jodi a se premye me, e alò OJCADEL reponn prezan nan fwa gastwo-atizanal ki ap fèt nan meri Jakmèl. E kisa prezans nou tradui nan fwa sa a? Bon, pou nou menm prezans nou, li siyifye yon pakèt bagay nan fwa a. Paske ou konnen, lòske gen fwa, m kwè ke, donk, se ekspozisyon, nou menm nou pa di ke nou vini fè kòman grand choz, men nou sètoblije nou parèt, ok, prezans nou se yon sòt de ekspoze ke nou vin ekspoze òganizasyon an. Tout zye brake sou nou pou yo konnen ke Lavano gon òganizasyon. An ka ou yo ta wè anpil lòt bagay ap fèt nan Lavano, ok, pou yo te ka di wi, yo te konn wè òganizasyon sa a. Se pou sa ki make prezans nou jodi a anndan fèt premye me a nan Jakmèl. E jodi an se premye me, se fèt agrikilti e di travay. Donk, ou avèk anpil jèn la, e ki sa ou kapab konseye jèn yo pandan ak òganizasyon OJCADEL? Bon, konsèy ke m kapab bay jèn yo anndan òganizasyon an, menm jèn yo, yo kapab wè ke dans le jadi, te konn genyen bèl aktivite, bèl premye me, bèl fèt, bèl bagay, ok, men kounya la nou prèske pa wè yo. Jèn yo kounya la, nou menm nou souvan ap di yo, pran desten yo an men, jis pou ke nou kapab sove peyi nou. E ankò, lòske nou gade nou wè, ebyen nou wè swa genyen lamizè oubyen lapli pa tonbe kèlkonk, se yon pwoblèm. Ki pwoblèm ki poze? Mankman de, ebyen donk, devlopman nan sa yo rele agrikilti lan. Gen sa yo rele rebwazman, fò nou rebwaze peyi nou. Nan zòn ke kote nou ye a, nou travay plis sou sa tou, pou ke nou kapab rebwaze peyi an. Ok? Nou di jèn nan yo, ou jwenn yon pye bwa, plante l. Ou pa bezwen konn mèt tè, mèt kisa. Kote ke ou jwenn yon pye bwa, plante l. Si toutfwa ke nou jwenn bò wout pou nou plante pye bwa, plante pye bwa. Paske la, se yon ankourajman pou ke peyi nou kapab vini pli bèl toujou. Ou di OJCADEL, se panse ke se dènye kesyon n ap poze. Ou di OJCADEL pran nesans nan lane 2019. An 2019. 2019, èske se nan premye fwa l ap patisipe nan premye me? Bon, mèt di w se premyè fwa ke nou menm nou vini nan premye me a la, men nou souvan vini nan premye me, men se li menm. Li souvan, nou souvan mete mayo, men nou pa janm fè prezantasyon an konsa. Se nou vin eksplore, nou vin gade pou nou wè kòman ke sa ye. Epi tou lòt ane, si Dye ve, ok, nou menm pou ke nou kapab fè yon ka de figi, nou parèt nòmalman avèk sa ke nou ap vin pwodui nan sa ke nou ap prepare nan òganizasyon an. Paske gen anpil bagay ke n ap prepare nan òganizasyon an pou premye me pwochen ki ap vini an, pou ke nou kapab wè nan ki mezi nou kapab eklate avèk òganizasyon an. Dakò, mèsi. Ok? N ap fè ti foto.